M wè ti jèn an fè yon deklarasyon, m wè nou tout, moun Okap an patikilye, nou fache pou sa. Fò n pa fè sa, byen ke m wè sa l di an, nou pran, nou mete l an aplikasyon, m wè gen bèl netwayaj k ap fèt, m swete sa kontinye. Men nou pa dwe fache pou sa. Ayisyen an swa fò n kite bagay sa. Nou gen yon abitid lakay nou, se moun n ap tann pou di nou men eta nou. Poukisa ke nou pa t gentan wè ke vil la mande netwayaj? Gen yon bagay ke mwen menm m ap di, paske m wè anpil nan nou pa pale l. Mwen menm antanke Ayisyen k ap viv deyò peyi a, èske n te konnen Okap se yon vil ki gen plis renome? Okap Ayisyen. Pòtoprens pa konte nan afè moun ankò, dayè Pòtoprens se yon teritwa pèdi l. Okap Ayisyen, Kap Ayisyen. M rankontre anpil etranje k ap pale m de Kap Ayisyen. Lè yon vil trè koni konsa, mezanmi, fòk nou leve pye nou. Wi, vil yo sal. Kote Leta? Leta absan. Men, gen moun k ap fè gwo lajan malgre jan vil la ye a, paske Ayiti, ke ou vle ou pa, gen moun nan sitiyasyon Ayiti twouve l la nan moman la, gen moun se kounya l ap fè lajan, se kounya l ap pi milyonè. Sa k pa bon pou yon lòt, li bon pou yon moun. Bon, se sa lavi. Men, kote nèg swadizan k ap di ki milyonè yo? Nèg ki gen gwo biznis nan peyi a, sa vle di nou pa ka fè yon tèt kole? Nou pa ka fè yon tèt kole, achte yon vye kamyon epi mete yon de twa moun travay ladan l? Nou te oblije tann se moun ki pou di nou vil yo sal? Moun Gonayiv yo, atansyon ansanm avèk Site Endepandans lan. P ap janm pa gen fatra, p ap janm pa gen basoul, paske fòk moun yo manje. Lè moun yo al nan mache achte yon bannann, y achte yon yanm, yo pa manje bannann ak tout po a. Yo pa manje yanm nan ak tout po a. Donk lè yo fin kale bannann, yo fin kale yanm nan, po a, yo gon kote y al jete l. Sa vle di p ap janm pa gen pwoblèm, p ap janm pa gen fatra. Men èske kisa nou fè ke pou nou solisyone pwoblèm fatra? Gen de kote ki vilnerab, se kote sa yo pou n pran, pou n jete fatra. E se si lè moun nan fin kale bannann nan bò lakay li, li p ap al chèche kote ki vilnerab la si l oblije, si l lwen pou l bay li, se yon kote l ap oblije veye anwo, veye anba l jete l. Men, kote swadizan majistra, delege vil la? Nou te oblije tann se moun ki pou di nou lakay nou, lakay nou sal, fò n pa fè sa. Tout bagay pa ka Leta. Ou konprann? Gen de moun k ap travay, gen de sitwayen ki gen yon antrepriz k ap mache, li fè pi byen ke Leta. Tout pwoblèm nou pa ka politik, fò n chanje bagay sa. E se sa k fè, jounen jodi a, tout ti jèn yo nan mawon. M pral di yon bagay la, si w ap tande m antanke ou moun k ap viv sa, oubyen k ap fè sa, se pa mal m ap pale nou. M konnen Ayisyen, nenpòt kote l rive a, kèlkeswa jan peyi a vini, kèlkeswa jan politik la vini, fò l fè yon fason pou l jere tèt li. Nou se yon pèp ki renmen, ki depan, nou se yon pèp ki renmen, nou pa renmen viv sou kont moun. Èske n te konnen gen yon pakèt Ayisyen ki pran gwo risk, pase anba fil fè, antre an Repiblik Dominiken, lè yo vini, jan yo te panse bagay yo t ap vini an, li pa vini konsa. Travay difisil, yo pa ka sikile. Yo oblije nan kamyon fatra y ap travay. Sa yo rele basoul la. Jan nasyon sa frekan, yo toujou ap trete nou de fatra. Ebyen gen Ayisyen k ap travay nan fatra. Mwen menm sa rive bò lakay mwen plizyè fwa, lè machin fatra ap pase, lè m soti, m al jete, m al remèt fatra ki te anndan, se Ayisyen m pran, se Ayisyen m jwenn. Sa yo vrèman endinye m. Paske Ayisyen an, kèlkeswa fason jan obstak la vini, li toujou ap bat pou l moute obstak la, pou l pase. Se pa yon mal, se lavi l ap chèche. Men, si Ayisyen sa yo k ap jete fatra, k ap ranmase fatra devan pòt blan, te jwenn sa an Ayiti, li pa t ap vini. Mwen menm pèsonèl, si m gen yon kote m ap fè 500 goud pa jou an Ayiti, m p ap vin isit lan, paske vi isit lan e pa bon l bon. Pa imajine w isit la w ap peye kay byen chè, w ap peye bil kouran, w ap peye bil dlo, w ap peye entènèt. Sa vle di, vi an e pa bon l bon an Repiblik Dominikèn. Men, si lakay ou pa jwenn anyen pou fè, ou oblije. Kote swadizan majistra peyi a, swadizan nèg k ap fè gwo lajan, nèg k ap vante tèt yo se milyonè, konbyen ti jèn nou bay travay? Konbyen ti jèn nou ba travay? Konbyen moun k ap travay ansanm avèk nou? Ke ou vle ou pa, ou pa ka pa pale de Izolan, paske Izolan ba yon pakèt ti jèn travay nan moman la, sa fè du byen. Men, Nèg k ap vante tèt yo fè djòlè, moute live tout jounen ranse, fè grimas. Konbyen jèn nou bay travay? Dyaspora yo, poukisa nou oblije achte kay nan lòt peyi? Mwen, m rive nan anpil chantye isit la. Bon, tou resaman mwen fè elektrisite nan yon kay. Yo voye foto kay la ban nou, se sou Facebook mèt kay la telechaje, li wè kay la, li renmen l, li telechaje foto a, echantiyon an, li voye ba chak moun k ap travay nan travay la, li di men kòman l bezwen l. Kay sa fin reyalize kounye a. Konbyen nan nou k fè sa? Lè ke ou gon kay yon kote, yon bèl edifis, ou di ou ta renmen gon kay konsa, ou gen posibilite pou fè l. Poukisa ou oblije achte nan peyi blan? Paske lè w ouvri yon chantye an Ayiti, ou bay yon pakèt moun travay ou pa konn sa, gon pakèt moun k ap manje akoz de ou menm, men konbyen nan nou k fè l? Jounen jodi a, nou te oblije tann se etranje ki di nou vil la sal, n ap tann Leta, pandansetan nou wè Leta pa kapab, nou konnen Leta pa kapab, e Leta p ap fè anyen pou nou. Fatra mèt rive ra gòj nou, fatra mèt moute nan salon lakay nou, nan bitasyon kote n ap dòmi an, nan kabann nou, Leta p ap janm di nou anyen. Gen bagay se tèt kole ki pou fèt. Gon pakèt nan nou k ap travay, gon pakèt nan nou k ap benefisye. Malgre jan peyi a ye. Pase nou fè mache nou a, se nou menm ki gen pou vann. Men, poukisa nou pa ka met tèt nou ansanm, nou chak met yon 15 mil goud, nou fon tèt kole, n achte yon kamyon, epi nan kamyon an, menm se lè bagay yo pa gwo, nou met yon 3 moun, yon chofè, 2 moun ap travay. Epi chèche yon kote ki vilnerab, kote moun pa bezwen, n al jete fatra yo. Pandansetan nou konnen gen etranje k ap antre. Nou rich an kilti. Nou gon pakèt bagay lakay nou ki bon, men poukisa nou oblije fè ap vann nasyon an? Depi yo klike Ayiti sou map la, se fatra yo pou moute. Nou koupab, mwen menm avè w nou koupab. Nou renmen rete tann moun twòp. Moun Okap yo, m ap di nou sa, Okap se yon vil ki trè trè koni, ki trè trè popilè. Anpil moun etranje ap pale de li. Fèt atansyon, m pa vini pou m ap lobètcha oubyen pou m pwofite moman an paske moun ap pale de li. E mwen menm m fè sa pou views non, jamè. Men, m te gen pou m di nou sa, m oblije, m pwofite moman sa pou m di nou sa, Okap se yon vil ki trè trè koni. Anpil etranje se Kap Ayisyen yo konnen. Sa vle di, anpil etranje ap tande ap pale de Kap Ayisyen pou Labadi, ebyen si y ap pale de li, gen yon pakèt tou k ap anvi al rekonèt Okap. Men lè yo rive se pa fatra ki pou di yo bonjou. Moun Gonayiv yo, Site Endepandans lan, fè respè nou. Se vre m konnen n ap manje, fò n achte, fò nou manje, vant lan bay, e lè nou fin achte sa n ap achte a, nou achte bannann, nou bezwen fè legim, lè n fin pran sa ki bon, sa k pa bon nou jete yo son kou, fò nou jwenn kote pou nou jete yo. Men, nèg ki swadizan majistra yo, kisa n ap fè? E fò n pa tann tou se majistra yo tou, pase nou wè nan moman la tout moun sou kou. Dayè Jovenel te di l Ayiti se yon manmèl li ye, tout nèg bezwen goute tete a, tout nèg bezwen yon bon gout lèt. Sa vle di pa gen anyen serye nèg yo ap regle pou nou la. Ke l te majistra, ke l te senatè, depite, ke l te vòlè sa yo ki nan peyi a la, 10 tèt sa yo, pa gen anyen serye y ap regle pou nou. Men, kenbe ti zòn bò lakay ou a pwòp. Gen yon bagay yo fè isit la m renmen l anpil. Chak katye bò isit la gen yon chèf, gen yon moun ki prezidan. Prezidan an pa prezidan bagay non, l ap mete lòd nan dezòd. Ou ret nan zòn ou pa respekte lòd la, yo di w men kilè pou w pa fè bri nan zòn nan, lè w gade yo mete w deyò. Si se kay ou te genyen, lè w gade yo rachte l, yo rachte w ak tout kay la. Isit la konsa yo fèt. M panse ke Ayiti li merite pou n fè l. Pase nan bagay nou kite tout yon depateman sou kont yon majistra, epi nèg la e pa anyen serye y ap regle. Tanzantan l moute Pòtoprens, moute Ozetazini, al manje, al fè sesi, al fè grimas, epi kite peyi a konsa, vin fè gon pakèt neglijans ki genyen. Men lè chak ti zòn li gon prezidan, chèf, vwazen, la gen yon pakèt lòd k ap met nan dezòd e gen yon pakèt ba dezòd tou ki p ap genyen. M panse ke fòk nou jere sa. Moun Gonayiv yo, Gonayiv sal anpil wi. M ap gade mèri a la, moun yo fè foto a voye ban mwen. Fò nou jere sa. E se pa lè yon moun vini nan vil la, li di yon bagay mal, epi se lè sa pou nou fè kòlè, ou nou gen dinite, nou gen fyète, epi nou de twa jou nou fè kòmsi n ap bale, n ap netwaye. Epi kon yon mwa pase ankò, vil la vin pi sal. Se kenbe sa. Fon tèt kole. Gon pakèt kote nou wè ki bèl nan lòt zòn yo, se pa le nan lòt peyi, se pa prezidan k fè l. Se pa senatè k fè l, se tèt kole k fè l. Ann fè sa, m panse ke lè yon etranje vin lakay nou, li p ap wè anba nou nan sans sa. Ok? Pase misye pa fè sa kòm mal, pase apa l rive Okay, li di Okay bèl. Li rive Jeremi, li rive Jakmèl, li di Jakmèl bèl. Enben se paske moun yo pran desten yo an men. Enben nou menm si nou fè l konsa tou, lè l vin lakay nou, Se pa jan de konpliman sa yo n ap jwenn. N ap jwenn bon de konpliman pou fè kè nou kontan. Ok?